se nèg ki vin voye w dèyè m la ankò? Poukisa w di sa? E kwè m di nou m pa bezwen bagay avèk radòt levanjil nou an. Men m di w poukisa w di sa? Paske m pa konnen w, ou vin ou met men sou mwen. Kiyès ou ye w vin met men sou mwen? Kote m konnen w nan lari a? Se paske m wè w avèk tèt ou bese w ap panse, se sa k fè m vin pale ansanm avè w pou m ka mande w kisa w genyen. Sa pa enterese w mesye, èske w konnen m? M pa bezwen w konnen w pou m te ka ede w nan nenpòt pwoblèm ou genyen cheri. Ebyen ou pap ka ede m, dezole. Sa k di w mwen pap ka ede w? Fò w pa mete w nan kisa k ap pase w menm? Poukisa w dezole nan kondisyon sa a? Kisa k ap pase w la cheri? W ap pale kòmsi w te konnen m? Mwen pa bezwen rekonèt ou pou m ede w nan yon pwoblèm ou gen. Mwen wè w sanble yon moun ki gen pwoblèm cheri. Èske w gen pwoblèm nan fwaye lakay ou? Men poukisa w boulvèse? Nan lè sa a, nan lè sa a w nan lari, ki kote w prale? Mwen se yon ti demwazèl ou ye nan lè sa a. Ki kote w prale nan lè sa a? Eskize m, mesye, ban m pase nan wout mwen paske m gen pou m. Men ki kote w prale? Poukisa? Non, non. Kote m konnen? Cheri, fè w poze sanw, fè w poze sanw. Ou boulvèse anpil. Di m nan kisa m ka ede w, cheri. Retounen lakay ou. Li twò ta. Li twò ta pou pati nan lè sa. Retounen lakay ou. Li pa nan lè pou pati, cheri. Pa fè sa. Pa fè sa. Si w pa chwazi pale ansanm avè m, ou p ap deplase. Retounen al lakay ou. Ki kote w abite? Ok, ok, ok. Ki kote w abite? Ok, pou ka sispann pale tèt mwen, ok, m ap retounen lakay mwen. Retounen lakay ou. M pa chwazi nan lè sa. Kèt. Bon, Bondye, sa k ap pase nan peyi a la? Bon, gade yon timoun, gade laj yon timoun. Poukisa? Kote w vle fè sa? Cheri, pa fè sa. Tande sa m ap di w. Tande sa, tande sa m ap di w. Retounen lakay ou. Yon timoun ou ye. Ou pa dwe nan lè sa pou w ap sòti nan lari. Ki kote w prale? Kot manman w? Kot paran w? Ok, mesye, ok, ok, te fin avèk. Ok, mwen ou pa vle fè m konn anyen de vi w, de sa k ap pase w. Men m pa chwazi nan lè sa, cheri, fè m favè, retounen lakay ou. Ou tande sa m ap di w la? Ou sòti, w al fè tèt ou mal, anyen ou p ap ka rezoud. Ou konprann? Retounen lakay ou, al repoze w demen si Dye ve, epi w ap leve, w ap pral kote w prale a. Ou tande sa m ap di w la? Fè m favè, fè sa pou mwen. Ok, ok. Fè sa pou mwen. Tande? Poze san w, cheri. Retounen lakay ou, epi pa fè tèt cho. Rive, nenpòt pwoblèm ou gen, alèz avèk paran w. Lè w rive, pale avèk manman w, pale avèk papa w, esplike pwoblèm k ap pase w la. Ou konprann? Dakò, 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 m ale. Epi solisyon pa nan men m, ni nan men m, ni nan men paran w, solisyon nan men Bondye, cheri. Fè Bondye konfyans nan sa k ap pase w la, tande. Fè Bondye konfyans. Ok, mesye, pa gen pwoblèm, dakò, m ale lakay mwen. Wè, oben, ok, ala Bondye. Gade, madmwazèl, silvouplè, èske w ban m nimewo telefòn ou, pa egzanp, apre w rive lakay ou pou m te ka rele w, pou m te ka pale ansanm avè w? Èske w pa ka fè sa pou mwen? Mesye, m pa konnen. Ki moun pou m fè konfyans pou m ba nimewo telefòn? Ou pa bezwen rekonèt mwen, cheri. Ou mèt annik ban m nimewo a sèlman. M ap rele w. Ou pa konn kiyès moun mwen ye. Demen si Dye vle m ka ede w, cheri. Ou mèt ban m nimewo telefòn ou an. Pa gen pwoblèm, kòm m wè l kòmanse ta, m deja dakò, m ap rele w. Ok, ou mèt ban m nimewo a. E, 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 ou menm prensès, jenn fanm sa, menm gentan sòti nan mache, kounya ou poko leve nan kabann toujou? Oh manmi kisa? Epi m bezwen w wi pou m pale ansanm avè w. Yè mwen m ap pale ansanm avè w, ou pete pòt la w kouri, ou pral fè vwazinaj konn afè m pa vre? Ou bezwen moun konn sa k ap pase anndan kay mwen jan m ap viv lan la? Poukisa w fè bri konsa manmi? Poukisa m pa ka fè yon ti dòmi? Ki lè l ye la? E, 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 ou pa gen anyen pou di m. Ki lè l ye? Bon mwen m gentan sot nan mache wi. M gentan sot nan mache. Ou prensès ou ye? M pa t konnen si se yon prensès ou te anndan kay la pou te met kouwòn nan tèt ou, pou m te ka wè pi byen. Kisa l ye ankò manmi? M vin pale ansanm avè w jèn fi. Èske w prè pou tande m? E se jan, se jan avèk je twalèt ou ap vin kale sou mwen an. E ou ta dwe gentan leve pou lave figi w. E timoun san prensip ou ye. W ap ouvri bouch ou nan figi m, ou poko menm lave bouch ou menm. Hum. Epi bon m chita kabann mwen pou mwen li ye m pa ka ret kanpe. Avanse mwen kote m chita. M leve pye m pou m chita sou kabann mwen paske m wè kabann mwen pou mwen kòmsi w vle pou m kanpe pou m pale ansanm avè w. Ou konn sa m vin di w la? M pa ka sipòte w anndan kay la ankò. Tande sa m di w la? M pa ka sipòte w anndan kay la ankò. M bouke ansanm avè w. Kouman, manmi, kouman m pa sipòte m nan? Kisa m genyen? M pa ka sipòte w! Bon se jenn fanm vit an! Vit an, ou gen sou tèt ou. Men alò, manmi? An, e alò? Se mwen menm k ap ba w manje, k ap biye w, k ap fè tout bagay. E lè m achte rad pa w pou ou, ou pran ou pase mòp avè w. Lè m achte mòp pou ou anndan kay la pou mòp pase, ou genlè manje w manje w kòm espageti. Kounye a se rad m achte pou. pou ou yo, se yo menm ou pran kòm ti salòp. Ou wè ou gen bèl figi, on moun a wè w nan lari a panse se on ou gen bèl figi. Men salòp pa sa w pa genyen. Ou pran rad yo pase mòp ansanm avè yo, bwose bouch ou ansanm avè yo, menm bwòs ou manje. Kounye a, ou vle fè m konprann, menm rad pitit la m achte pou li, ou mete yo sou ou, pa vre? Depi w ap sòti ou bezwen al dèyè gason se rad pitit la pou w mete sou ou. Epi pa w yo, ou pran yo, ou pase mòp ansanm avè yo. Ki jan de moun ou ye? Manmi, ou gen kè, ou gen kè pou di konsa se mwen. Moun konn fèt san kè? Mwen menm, mwen menm ki pran rad mwen, e ou konnen trè byen se paske Farah se moun ki pa alèz ansanm avèk mwen. Farah toujou ap pran rad mwen yo, pase l anba pye, jete yo, pase mòp ansanm avè yo. Kounye a ou gen kè ou di. Epi manmi wap di konsa e ou kap banm manje, e ou kap banm bwè, se ou kap met rad sou mwen, men ki moun ki pou te fè mwen, se pa ou menm ki manmi m? Sa wap fout vin di m la? Kisa wap di m la? Gwosè jenn fanm tankou w, sa vle di gwosè jenn fanm tankou w se mwen ki pou ap travay pou ba w manje pou fè tout bagay pou ou? Li poko lè pou al travay toujou? Men manmi si m pap travay kisa w vle m fè? Ki moun ki pou te ban mwen si se pat ou menm? Al rive sou twotwa! Kisa? Kisa? E pou w vin pran pòz sezi w? Sa vle di ou menm ou m pat moun lan m te konn fè yo pou ou? Lè papa enpav ou an te kite w nan men m, se mwen menm ki te konn al drive tèt mwen wi. E mwen ki te konn al drive kò m nan lari an pou m te konn ba w manje, pou m te ba w bwè. Lè sa m pat konn menm 15 an m te genyen wi. Papa enpav ou a te pran m nan lari a, l te fini ansanm avè m. Li te fin al avè m. E Bondye ki voye m avèk pase m entèlijant sa k fè w wè m la toujou. Sa vle di manmi, ou gen kè, ou gen kran, pitit ou m ye, premye pitit ou m ye. Ou gen kè pou w voye m al viv sou twotwa? On ti salòp sal ou ye. Ou konn son ti salòp sal ou ye? Ou fini lekòl, ou aprann metye. Kisa, kisa, kisa w Manmi, mwen depoze, mwen depoze CV si yo poko rele m, kisa w vle m fè? Ou depoze CV, ou depoze CV ansanm avèk vagabon sal yo? Ou voye m al kanpe sou twotwa manmi. Men tout sa w te envesti nan mwen, ou pa gon ti kras lanmou pou mwen ditou? Poukisa w deja pa aji ansanm avè m konsa? M te fè yo pou ou epi ou pa t ka, epi ou te ka pa t rayi pitit mwen an, m te fè yo pou ou. Men Farah ki gen, ki gen 19 an ki pral gen 20 an lòt. Ou pi gran pase l wi, ou pi gran pase l. E pa ou k ba l manje, se pa ou k ba l Ou pi gran pase l. M toujou di w konsa lè w ap pale pa antre Farah nan afè w. Paske w pa menm avè l. Sa vle di, ou vle fè m konprann ke lè w te gen 15 an, se sa ke w te. Wi, sa m te konn fè. Lè papa w te konn te fin lage w nan trip mwen an, se sa. Sa vle di ou bliye ke tout envestisman ou te fè nan mwen, mwen menm ki premye pitit ou, Sa vle di ou voye yo toujou M pa ka konprann yo toujou di ke sa yon moun konnen se li menm li montre paske kòm ou fenk sot di m la sa w te konn fè ak yon sa vle di sa montre m ke sa toujou nan sanw manmi. Sa w di m la? Nan sone manman bouzen. Ou di m bouzen, e mwen di bouzen an. Epi telefòn ap sone. Manmi please, ba kisa m fè la manmi? Se pa mwen di se ou ki Telefòn ap sone pran l. Manmi, m pa konn nimewo an. Ou pa konnen l? Mwen m ap pran l pou ou. Epi reti, kite men m lan m ap pran l. E si se yon gason gade m ap sabote w. Manmi please. Men, li mete yon bagay. Alo. Vagabon sa nwa rakwoche. Men l rakwoche telefòn nan. Bon, m ap kite kay sa pou ou. M ap kite kay sa pou ou. Paske w soti pou bat mwen. M ap kite kay la sou ou. M sot deyò. Alo? M pa ka pale kounya. M ap rele w aprè. Dakò. Alo? Wi, se Rosedaline. Ok, sè. Pase m entèvyou. Wi, mesye. Oui, j'entends très bien. D'accord, j'arrive tout de suite. Je vais me préparer. Ok, merci. Jan m wè w lè w t ap pale nan telefòn, kèk travay ou jwenn? E alò, Farah, depi kilè lavi m te enterese nou konsa? Vi w pa enterese m? Kiyès ou ye pou vi w al enterese m? Hum? Esplike m kiyès ki ou menm? M konnen m pa anyen, se sa k fè m mande w poukisa vi m enterese w. Kisa w bezwen konnen si m ap jwenn travay? Bezwen m bezwen konnen, e pa enterese vi w enterese m non. M bezwen konn ki rad w ap mete pou al nan travay la paske m konnen w pa gen rad. Ou pi rèd kon boutèy. M konnen w pa gen rad. M konnen, jouman nou toujou prèt nan bouch nou pou mwen. Bon yo sanble wi. Sa pa etone m. Se senp, m ap mete yon rad wi. Paske m pa gen. Ou konnen li pa senp non. Se konsa cheri l ap melanje nan men w. Si w kwè l senp li pa senp ditou ditou ditou. L ap melanje nan men w li pa ka senp cheri. Rad pa m w ap mete a pou l senp non. Li pa ka senp. Mwen si w wè sa m ap mete. M ap mete m pa gen moun ki pou achte pou mwen. Mwen pral wè sa k pral rive w. W ap tann mwen pandan m pral chèche travay la. Lè m ap travay m ap achte. Kako ban m di w yon bagay, m ap tann ou. Ki yon je fè chèch, bon fè sanwont konsa. M ap tann ou, ki rad w ap mete? Ki rad? Rad ou a m ap mete Farah. Rad ou a m ap mete. Ou pral wè yon bagay. Lè m pral chèche travay la, lè m jwenn travay la m ap achte rad pa m. W ap, w ap, ou pral a sa sou ou a, ou pa ka met rad mwen pou al nan travay ou a. Ou pral a sa sou ou a. Bon, m kite w met rad la, m sòti. M ale tande. Degaje w. Kòm e rad ou ye, mete rad. Kote w pral la? Ki rad ki sou ou la? Farah, silteplè, ou ka kite m anpè? Ki rad ki sou ou la? M pa di w pa met rad mwen an? Farah, m te gentan di w konsa, tann lè m ap fin pase entèvyou an. M pa konnen, m pa vle w voye al fè entèvyou pou mwen, pa met rad mwen, pa met rad mwen, ou pa pral retire l? Ou pa pral retire rad la? Kisa k gen Farah? Al retire rad la sou ou. Lè m vini m ap retire l.